Nan tout disip yo, kiyès Jezi te renmen? Teyolojikman palan, se Jan. Kiyès ki te pi renmen Jezi? Ok. Gen youn ki renmen Jezi. Bon, gen youn li menm, Jezi se li ki renmen l. Lè yo di Jezi renmen Jan, sa pa vle di li pa t renmen lòt yo. Se yon fason de parler, dèfwa Jan konn met tèt li, paske Jan se li ki te pi piti pami tout disip yo. Lefètke Jan pi piti, li te gen yon atitid toujou atachan. Li te gen yon atitid toujou met tèt li sou epòl Jezi. Lòske Jezi pral ale, gen youn li bay ministè a, gen youn li bay fanmi an. Si m pi renmen yon moun nan ministè m, lè m prale, ki moun m ap bay ministè a? Men lè Jezi prale, li ta sipoze bay Jan ministè a. Ou menm Jan, pran swen fanmi w. Femme, voilà ton fils. Fils, voici ta mère. Ant Pyè avèk Jan, ki moun ki te moutre yo pa ka respekte tach yo? Pyè te komèt plis deriv ke Jan. Pyè di l pa konn Jezi menm. Ou ka konprann jan pastè ye avèk on pwotokòl li epi lè yo pran pastè pwotokòl la di mwen menm en en pastè wi m pa konn pastè ditou pou nèg sa jan l manje avè m bon men l di l pa konnen m. Fò w ka diferansye fanmi w ak misyon w. E m gen lenpresyon lè Jezi chwazi Pyè mesye yo te ka bougonnen dat m pa janm fè anyen men Pyè la te di Pyè se la Pyè se la pou ki rezon se Pyè w bay wi paske Jezi nan karaktè ke l genyen li wè ke Pyè se li menm ki asidi pou le ministè. Pyè gen lanmou, men se pa lanmou atachan. Jezi pa ka bay Pyè responsab manman l. Pyè toujou anlè, Pyè toujou nan zafè misyon. Alòske Jan li menm se yon nèg ki gen afeksyon. Jezi di, avan m ale, fò m met yon moun ki pou jere fanmi m e fò m met yon moun ki pou jere ministè m. Si w pa gen karaktè, w ap toujou fè move chwa. Lidè a se yon moun ki gen karaktè, k ap swiv. Ki moun ki pi atachan? Ou pa ka bay yon moun ki pa renmen fanmi w responsab fanmi w.